Cheri, m pare. M rele w. Blòdè rele w. M pale cheri. M mèt vini. Ou vrèman atire m. Ou jis wè m ap pase, ou rele m, anpi ou gentan, m gentan atire w. Menm salye ou pa salye m menm. Salut chérie. Bonswa. Bonswa mesye ou bonswa madmwazèl pou m di? Bonswa mesye. Bonswa. Waw. Ou pa menm gade m pa gade w. Ou pa ka gade m? Non. Sa k fè sa? Ou vrèman atire m. Fon ti vire mwen cheri. Fon ti vire baby. E nan wout mwen m prale wi, e m pa konn sa w ye a. E nan wout mwen m prale. M panse se yon bagay serye w ap ye. Sa pa yon bagay serye? Non. Fon ti vire mwen cheri. Wè ti cheve a fèt. Waw. Sa gen la baby? Ou pa renmen? An pou m jis wè w kanpe, m pa konn kisa w ye pou m gentan renmen w. Yon gason. Anpi se fanm mwen, Bondye te voye pou m pran zozo, l pa t voye m pou m al pran fanm non. Nèg yo! Mesye, an gen ap konsa. Non monchè, oh! Mwen m pa konprann, mwen ap konprann. Yo, lè m wè m gen espwa. Oh, sa pa sa, sa pa sa, mwen, ou fanm fè m la bal, souke m. Malgre de cheri. Nan m nou pa kriye don. Ah, m nou ke m nan kòlèt men souke m bay, m pa ta misye konsa m te. Nou de mesye pou m mete fanm bat nou mesye. Nan sans sa menm yo, sou wè misye. Sa, jan l ap fè l la. Misye rele, misye ap pase l ap pale fi a mal. Nou pa t konn si se te fi a nou, l ap pale fi a mal epi nou. E pa sa, kite m di w menn, ou se aprantan yo, w ap mache mache kay moun. M pa ta pou gade gade ti kò nèg, pa nèg a li. Men li pete pou men li la la menm. Yo m di eskwa, m pale cho. Mesye, mesye, mesye. Fanm nan dèyè, men. Nou pa gen gason n ap mache pale fanm mal menn. M sa w fè non, w ap nan baz la avèk nou paske. An bay misye vag. Misye konsa di konsa n ap pale fanm mal. Talè, talè, misye pa nan bay, se pale. W ap nan baz la avèk nou. Si w ap nan baz la avèk nou, mèt tou ann ale. Ki bay zen ap pull up mwen. Wè, wè nèg la swè la mwen. Se gwo wi men di sa kòman fanm ye. Kounya la menm ou wè m kanpe ou gentan wè m bèl hein men Bondye pat voye m pou m pran fi non mwen. Jwe m nan. M fanm m gason. Ebyen mwen menm m yon sèl la m yon sèl sim mwen pran cheri. Ou kwè sa? Wi sèl alga m pran. Fè sa cheri. Oh. Pou jan m wè la la. Bis sa e mwen k pou woule l wi menn. Mezanmi kote m pran e sak te ki te pran m te sot deyò a la. Waw. Men dwa pale. Sa gen la baby? Fon ti vire m di w cheri. Ah mesye kite mwen reponn m ok. Li fè m ri wi. Kite. Vrèman nan sans mwen. Fon ti vire. M bay fon ti vire monchè. Fon ti vire. M nan sans ou. Èske m gen mari tande. M gen mari. Ou tande sa m di w m gen mari. Ou gen mari? Wi. Anpi m pa enskri nan lekòl sa yo mwen. Se jan lekòl sa yo m pa enskri ladan l. Oh, m gen telefòn wi. Ban m. Oh, kote m pran la? Ou pa ka ban m nimewo telefòn tou? Sa va. Epi m ap ba ou l men pa rele m non. Non, ou pa prale si w pa ban m rezilta non. Tande baby. Si e pou rezilta m ap ba ou nimewo a ou mèt pran telefòn ou. Mete l pou mwen, mete l pou mwen. Tanpri cheri. Baby, mon amour, sa w vle m di w la. Vrèman atiran. Cheve sa k nan tèt ou a, li vrèman, e koulè, vrèman renmen koulè sa anpil. Mete l ban mwen rete. Sandra. Vrèman bèl. Ah, vini cheri. Oh, pa fè sa. Mesye lage m tande mesye. Si mari m ap pase la non, lage m, lage m. Si mari w ap pase, oh, kòman sa? Se sa non? Ou pa prale, oh. Ou pa prale, ou pa prale sou yon rezilta la, non? On lòt jou, ok? Oh, sa w fè la? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dènye nimewo a m ba w wi. Nimewo talè adrès pral tonbe lakay li la. Fè bagay li la. Bon, depi se nèg ap travay, li a jwe kou jwe konsa fè yon poze. Fè yon relaks mwen nan. Depi lè w di m se nèg te si mwen nan. Age m pa vle wè l la, la bon ti bon ti manje gen pafwa. M pa konn kote l ap soti la, l ap ban mwen ti manje jodi a ankò. Fè yon relaks. Lavi sa, sa lavi sa ye. Ay. Bonswa, Rodriguez. Sandra. Ka chita nan kote. A pa de yon jou mwen ap chanje. Konnen Rodney, se w atire m nan kay la. Non, mwen m atire w. Mwen mwen pou chita. Mwen chita Rodney, mwen alèz. Mwen pou chita man. Mwen pran san m fè ti manje pou ou bebe mon amour. Ah, mwen fè mwen ti manje. Mwen, e ban m di w bagay. Sa w nan masisi a? Non cheri pa di sa, m pa youn ladan. Paske m renmen w. Pa di m cheri monchè, w ap gate sanm wi. Ah bebe. W ap gate sanm. Ann al, m ap mennen w al fè cheve. Non, w ap gate sanm. M ka okipe w cheri. Non, m pa bezwen sa. Sa, sa a m ap okipe w, m pa bezwen. Gade ti bab li. Poze, relax, relax, relax. Ah chérie, je t'aime. Je t'aime. Si m gen baton la, mwen twò avèk li. Poukisa chéri? Mwen twò avèk li. Cheri, leve la, leve papa. Leve la frè. Leve la, yo, leve la baz. Leve la G. Leve frè! Poukisa chéri? Paske m lakay ou a bebe. Yo m pa renmen masisi baz. Ah chéri, ke ou nan M ka lakay la avan m pa wè yo fè ti manje pase yo manje wi. Oh shit, gate sanm. Leve frè! Tann bebe. Please my amour. Yo leve frè. Se pa mwen G. Pa mwen frè. Waw. Kèt men. Pa mwen baz. La kon pase ti mwen mak masisi nan kay, ma kite kay la. Ah bebe, poukisa? Pa mwen G. Poukisa mon amour? Mwen pa gen fanmi isi, se ou mwen gen. Ann manje. Oh mesye, kisa pou m fè? M gen nèg sa nan vi m mesye. M achte bag pou li, li pa vle pran. Mwen ba l bon ti manje, mwen pran san m pou m okipe l. Mwen lave ti rad li byen, Bondye. Kisa pou m fè? Si fè pa t koupe fè, machan pou t koupe pye. M konn sa pou m fè. M ap gen nèg sa kanmenm. Li atire m ale. Sa wè kounya. Sa byen gou wi. Kiyès sa monchè? Kote Nike la? Kiyès sa? Bon, kiyès sa bon gou. Sa bon gou. Ale bay. Se pa la. Mwen gou. Menm si m pa vle wè la, manje a bon, m pa kriye ankò non. E m pa bezwen fanm menm. Ay. Sa bon sa. Sa bon sa. Oh. Nan jwèt konsa, manzè resan wi. Li gon jan l pale. M ta fè espre wi, pou m avè l menm. Paske vye vye gwo soulye sa k lakay la, pou mwen jodi an poutèt m di pou l mennen m soti, hein. Li leve diskisyon, li kale je l prèske pou l batay avè m. Ò li menm li panse si m ta jwenn yon moun la k ap mennen m soti, mennen m soti al pran ti plezi m, m pa prale. Nan konsa l ap di m m pa bon, men li pa wè e li menm ki gwo soulye. Men an jwèt konsa manzè resan wi, li gen pawòl wi waw. L ap di m mon amour. Epi gwo soulye a pa janm ban m ti sounan sa yo non. M gentan waw. Si l rele m, n ap pale. Manzè gon jan waw li kanpe men li vrèman resan wi antanke fanm. Kòm e Jovenel ki siyen lwa sa. Mon amour. Bebe. Bebe, m ap vini cheri. Oh, dat sa ou la m ap rele w konsa. Ou konnen ou pa sipoze lwen m mezanmi ah. Ou konnen sa byen m ap vini cheri. Sa ta fann nan la. Konnen m ap pran ti kò. Sa la fè. Mwen la. E ou menm? Anfòm wi. Ou konnen depi wè kote m m ok. Aprè sa sa regle. Mwen menm, ou konnen bagay nou poze nou trankil la. M wè, m wè, m wè, ou genlè pa, ou genlè pa anfòm. Mwen anfòm, mwen trè byen. Ou menm? M wè w ap vin gwo nan kay la. Bon, se ou k ap sou vizaj. Se ou k ap ban m manje. Se ou k ap fè tout bagay. Cheve a bèl wi. Mèsi cheri. Sa k te fè sa? Kote m te mennen w nan studio a? Ou konn twò fò wi. Aprè sa. Ou anfòm? Mwen anfòm wi. Sa w konnen k gen la cheri? M gen yon bagay m al chèche pou ou. Men se yon sipriz li ye men ou konnen m twò renmen w m pa ka fè w sipriz menm. Men m konn sa k pase. So, m gon bagay pou m al chèche pou ou. M panse yon ti bagay k ap fè w plezi, ou konn k ap fè kè w kontan. M konnen w renmen sa. Ok, mèsi. Men m ta swete m chèche m kite w la lè m retounen m jwenn ou la. Kote m prale baby? La w ap jwenn mwen baby. La m ap jwenn ou? Wi, men ale baby. M ta swete sa. Ebyen, ale poze w non. M wè w leve kanpe m wè w. La konnen fò m gade w. Mwen ta repoze w, m ap vini. Ok baby. Dakò? Ok. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Mesye, pèp pa bon la menm non. Ah, se. Depi yè ti flè sa yo la m pa wè ti flè yo depi yè non menm. Sa mare m. Èske ka fè lapli? Mezanmi, se nan baz la men nèg yo menm. Sa pede pale nèg yo nan Se pa konprann nèg sa yo menm non. Bonswa mesye. Oh! Sa k gen la? Kòman w ye la? Fòm wi, e pa m pa janm wè w. Depi lè nèg yo t ap pale nan baz la m pa janm gen kontwòl ou ankò. Ah ou konnen mwen pa mache nan baz ankò menn pase tout ti tonton kout la ap pale masisi mal pase mwen pa vle mache nan baz ankò men mite misye menn. Ti tonton kout la? Ah ok. Ou G menn. Yo menn, m pa t rayi jan w ap pale a menn. Oh wè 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 jan w ap pale a menn wè lè nèg yo ap pale a menn so m wè w vire tèt ou a m gentan sispèk yon bagay de ou menn. Mwen pa rayi sa pi non menn men gade sa k ap fèt menn ti mayo sa fè w byen wi. Oh mèsi. Waw menn al avèk koulè w. Wi. Kibò w rete menm? Kay sa la m rete. Ak ki moun w ap viv? So Si m di m ap viv avèk ou nan kay la la, m pi gran peche. Alò ti frè, m ka retire pou ou? Pa gen pwoblèm. Ban m di w, an pasan, kisa w panse si nou ta fè misye peye bouch li menm? M gen panse sou sa wi, konnen. Ou panse sou sa? M plis renmen w anpil, paske depi lè m te fin wè w nan baz la, m santi m M ap panse avè w. M pa t gen nimewo w, m te rele w. Ou konprann sa m di w la? Ah, pa gen pwoblèm. Gade ti bouch ou. Ou konnen m renmen w anpil. W ap fè blag, wi? Non, se premye gason ke m wè ki trete m byen konsa. Se vre? E chanm nan sa mache ban m. Se chanm nan, m vle fè m kado. M pa ta renmen fè w kado plis ke sa. Ou kapab? Oh, ti kè bon wi. Se vre? Ya. M wè sa, wi. Oh, fon ti vire. Ah bon? Pa bezwen vire bon. Non, fon ti vire mwen. Ou wè bagay yo, gen bagay nòmal. Waw. Men, fò panse a sa, paske sa pale lèd. Gon lòt ti piti menm. Gon lòt ti piti menm, li se yon visye li ye. Misye visye anpil. Men w ap ban m nimewo telefòn ou pou m ka rele l paske mwen anvi soti avè l. Misye visye anpil so fò nou pran misye tou. Ah, gade ti sa. Ok, non an se Eben. Bebe. M kapab. Lè se jou la, mouche ta pou bay madanm mwen tan. Mwen bay. M pa pral di tan li di a la, li ka byen fache. Sandra! Sandra! Hey! Vin la wi cheri. M ap vini. Ki mirak ou la? Cheri, jodi a ou konnen jou pa w li ye. Jou pa m? Yo poko rele w? Fè yon ti avanse ban m apiye avèk jou pa w la. Menm si fanm nan lou vre mezanmi. Ou pa janm mouri anba sa. M byen kontan tou wi menn, men ou wè jodi a, jodi a jou pa w li ye. Ban m di w, m di w yon bagay cheri. Apa depi lè nou ansanm, tout moun ap pati ak madanm yo, soti avèk madanm yo, cheri ou pa janm soti avè m, se kite m nan kay la la, ou pa janm di m cheri, an nou fè yon soti, an n al sou plas, an n al bwè ti grèp, ou pa janm envite m soti bebe. Se pa chita nan kay la la fè manje pou w bourike lave pou w, se pa sa ki enpòtan bebe. Fò w manyen fè ti soti avè m tou. Men cheri, kisa w vle cheri, ou vin tout, gen tout bagay lakay ou cheri. Humm gen tout bagay se sa selman. Ou pa grangou, kay ou peye a lè. E pa grangou a se li menm ki lanmou an cheri. Manje tout sa w bezwen ou jwenn li cheri. Se pa sa ki enpòtan beb, mennen m soti, soti avè m. M konn chita devan baryè a la m wè de seri de mesye k ap pati avèk madanm yo jou dimanch, jou samdi men ou menm cheri ou pa janm fè sa. Ou bay ou plis bay baz masisi yo e kòman yo di sa plis valè pase m. Ou pa fè m, ou fè m ap gade w. Men telefòn ou ap sonnen wi. Mwen telefòn sa. Pran apèl la non. Bon ou wè ki moun k ap rele la, pa kiyès k ap rele a. Ebyen pran apèl la non. M wè baz nan masisi w wi. Yo! An nou gentan reyini anba a? Ok, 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 m ap vini, m ap vini. M t ap vini, m t avèk madanm nan la, men m ap kite l lakay la, m ap vini. Bagay la pale avè m pou m soti, bagay avè l. M t ap planifye m soti avè l wi, men m ap kite l. Bébé, m kapab rele w nenpòt lè, bébé. Nenpòt lè, pa gen pwoblèm. Oh, bébé, aswè m p ap dòmi non, m santi m ta dòmi bò kote w, bébé. Ou ta renmen dòmi bò kote m? Wi. M pa ta renmen sa tou. Pase sou sa, men fò nou, anvan sa fòk nou fè misye peye bouch li. Non, m ap fè sa, m ap jere sa. Pase lè w Men ban m di w, ban m di w, ban m di w, èske ou pa apèsi madanm misye? Non, madanm misye se zanmi m. Li bon zanmi m. Misye nan cho. Li pa konn ak ki moun li pran la, pitit. Misye nan cho. Li pran pou li, wi. Misye nan cho. N ap pran, n ap pran, n ap pran. Li pèmèt m pa rete non, paske mwen gen biznis pou m ap regle. Pa gen pwoblèm non. Kontinye bro. Ah poutèt sa m di w la m di pou mennen m soti, tout la sent jounen m chita lakay la, tout la sent jounen m chita, men m anvi pran. Bese ton w lè w ap pale. Èske w gen pwoblèm lajan? Ah se sa sèlman m di w, ou gentan ou moute 17 otè sou mwen. Kay ou peye alè. Banm di w senp ti bagay, se manje an, ou konprann? Se manje manje a, se li menm, se kabann nan, se sa ki lanmou an sèlman. Depi w bezwen dezèdtan, m ba w dezèdtan. Ou bezwen kòb, m ba w kòb. Kisa w bezwen ankò? Dezèdtan, bon m di w dezèdtan, men ou plis bay baz ou love ke madanm ou. Ki fòtil de tan jodi samdi ou pa di cheri benyen mete rad sou ou, ann al sou plas lan, nou fè yon dezèdtan, nou fè yon twazèdtan, nou chita nou pale cheri. Gade, gade. Tout sa nan lanmou an tout se pa di ou ban m kay lan, ou ban m manje, se pa sa ki enpòtan nan lanmou cheri. Pandan w ap pale anpil la, ou gen pitit gason w la, pran l ou pati avè l. Ou gen pitit gason w pati avè l, ou pati avè l paske ou pa manke, ou pa gen pwoblèm kòb. Tout sa w gen, tout sa w gen bezwen nan men w, ok? Mwen menm, mwen menm, mwen menm, pa mwen enpòtan pou m pale avè w. Ansanm avè w, ou moute di sa. Cheri, nou gon timoun n ap leve, bebe, nou gon timoun n ap leve, pa tout bagay mwen di w pou w ap pran ou moute ou moute. Se pa paske w gason, se poto mitan kay lan pou m pa. Mwen sa m ta fè w. Mwen sa m ta fè w. Ok, mwen sa m ta fè w. Epi si w pa vle, si w pa vle mwen avè w, l ap soti pou mwen avè w. Ta bon. L ap mi pou mwen avè w. L ap mi pou mwen avè w. Ok? L ap mi pou mwen avè w. Lè w gade nan mont ou w ap wè l fè 13 è, epi demen si Dye vle, lè sa pase mal pou w pa di konsa se paske bouzen m bouzen. Ban m pase. Epi tou m gen pou m trase yon egzanp. Epi egzanp la, fò m trase l menm. M bon sou misye, m gen nimewo telefòn li. Se m souse l pou bon ti grenn wi. Byen renmen misye wi menn. Aswè a m pap dòmi, m ap bat yon laponyèt sou non l. M ale. Ou di gentan pati wi. Nèg sa, pye l sanble poudre. Kote l? M pa tande sa, m pa tande Lens depi maten. Kounye a li ret anndan nan laptop. Lens! Mesye gade grimas li. Apa kounye a timoun pa respekte granmoun ankò. M rele Lens la, eyy! Gade zo bra figi ti nèg mesye Delhomme. Kòman w ye la menm? Poze. Apa depi maten m pa tande w fèmen nan chanm nan, sa w ap regle nan chanm nan la? Poze m poze. Sa w manje? M manje yon bagay, mwen m pa sou manje a. Manje yon bagay non. Ou pale tankou moun ki gen zonbi sou yo, zonbi pete sou yo wi. Lens, ou lave veso yo? Lens, apa depi m maten Lens m leve m jwenn veso yo jan m te kite yo konsa yo ye Lens? Veso pa lave? Veso yo pa lave? Kiyès k ap lave yo pou papa w k ap lave yo oswa mwen menm? Di m non. Gade sa. Misye k pou lave yo bay depi misye vin la diskisyon. Li ta fè yon lòt bagay olye diskisyon. Men kot papa w ap soti? Ou te tande l ta fè diskisyon ak kiyès? Ah bon? Lens, al lave veso yo tande. Ou konnen lè w leve pou w manje, pa vre? Pou w al nan frijidè a pou w pran ji pou w bwè. Anpi veso ou pa konnen lè w leve le maten pou w lave yo? M te ka lave yo men m te gon ti parese sou mwen. M al dòmi. Paske lè misye vin la, l pede fè bri nan tèt moun, m pa ka dòmi. Enben li t peye la wi Lens. Oh! Epi m bat mwen defèt tou. Li k peye la fò nèg la bat nou isi a Lens. Chanm sa yo ba w pou dòmi an ou konn konbyen l peye? M konn konbyen. Gad figi ti Lens al lave veso yo tande. Al lave veso yo. Mwen fè talè m bay m gen ide sòti la. Ebyen Lens ou gen ide sòti? Lens, e pa paske w wè men wotè a w konnen m pa ka vide kout baton sou ou tande. E timoun ou ye, 14 ane w genyen wi Lens. M di w m ap pale avè w w ap di m ou pral soti. M pral lave l sèlman m pral fè yon ti poulòp deyò a. Epi w ap lave veso a apre sa w ap soti. Oh. E pa oh non. Lens, ou pral lave veso apre sa w ap soti. Leve! Humm Lens humm Kote w wè m ye la m pa jwe non. Lè w di timoun nan al lave veso l pral soti. Gad de grimas mesye. Pase konnen gason ye la ou konnen w pa ka fè apre sa demen si Dye vle lè w pran yon fanm, fanm nan ap ba w manje kaka lè sa ou wa lè sa wa di si manman w te moutre w ou pa t ap konsa.